Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Très bonne journée en notre compagnie. Tchenbe rèd pa moli, sila yo ki à l'étranger. Notre marraine Carmelite Masséna, Harry J, Betty Bonheur, Olguin Maud, Alix Georges, Jean Gardy Georges, Carlos Voltaire et sa femme. Tout zanmi ki renmen nou nan entènasyonal la, n ap di yo tchenbe rèd pa moli, Jamsy Oscar, ebyen tout sila yo tou ki nan peyi Dayiti, n ap batay. M ap di nou ke, ou wè mwen menm nan peyi sa, m pa vle annafè a moun ki ipokrit. E si yon moun fè yon bagay pou nou ba l love, nou oblije ba l love. Paske sitou, bagay ki rele rezo sosyo a, li pa la pou tout tan. Moun sa parèt li fè yon 5 an, sa parèt li fè yon 10 an, konsa, gen gen dwa parèt yo fè 15 a 20 ane tou. M pa vle kòmsi nan yon lojik bay love, men fò m di nou ke kòmsi gon moun la sou rezo a, ebyen, moun sa m ta kapab di se yon manje ranje. Depi w wè l foure bouch nan yon dosye, ou cho. Ou di sa non. E te gen yon ti piti ki te konn ap jape ki te Sendomeng ki toujou ap di, ou menm a ou di sa non, toujou ap jape, ap pale de Mateli. M pa tande bri misye ankò. M gen enpresyon misye fè yon poze paske li wè reyalite a pou kwè l ye la. Mwen m vle di nou ke Roody Sanon pran plas yon seri de gwo potanta, yon seri de gwo zotobre jounalis. Konprann byen sa m ap di nou an. Jounen jodi a la, si yo tande yon enfòmasyon tèl kote, nan nèg medya tradisyonèl yo wi, nèg ki gen non yo, epi yo tande l yon lòt mannyè sou Roody Sanon, ebyen y ap fè fwa ak pa Roody Sanon an. Roody Sanon, an pe de tan, li bati yon notoryete. Poukisa jounen jodi a la m pa ka kanpe pou m di, e, e Roody Sanon k ap mennen wi? Hein? Roody Sanon ap mennen. E ban m di w yon bagay, gen yon pakèt deriv ki pa rive komèt nan sosyete a, e Roody Sanon. Donk nou oblije di, se kòm ou pran Barcelone ou di, ben se Lamine Yamal. Ou pran Real, m pa konnen si e Vinicius oubyen Mbappé. Men mesye kite m di nou gon pakèt lòbèy ki te sòti pou fèt nan peyi a la. Si se pa t Roody Sanon, ebyen nou t ap nan lòbèy. E ou wè, gon pakèt koze la l foure bouch ladan l, nèg yo oblije poze may yo. E m te vle bay Roody ti love sa mwen menm. Paske e pa lè moun nan mouri. E pa paske nèg la gen mikwo nan men l, kòmsi ou menm ou kanpe kòmsi an mèt tèren, kèlkeswa moun ki vini la, ou toujou an polemik avè l. Non, RL pa konsa. Nèg la fè bon travay, m di l anpil love. Bon travay brother. E konsa l ye. Nèg la li nan move liy tou, m ap di nèg la monchè, kote w ye a li pa bon. Brèf, m te vle fè ti ouverture sa a, nan deplèz a moun ki pa renmen Roody. Men sila yo ki renmen l, m panse n ap bat bravo. Bon, kite m kòmanse avèk yon ti slogan. Slogan an kounye a, tout bandi mache tèt anlè. Paske gon zafè dwòn la a k ap pale, ebyen dwòn nan oblije fè bandi mache tèt anlè. E y ap veye, e pandan tèt yo anlè a, fò lapolis, daprè anpil moun, ta ap frape atè a tou. Gon enfòmasyon ki vin jwenn mwen la konsènan yon seri de gwoup de gang kote ke genyen anpil bandi ki anvi kite baz. Men gen presyon ki ap egzèse sou ti bandi pwèl pete sa yo pou pa kite baz la, paske dènye bagay ki rive, e ti frap Jimmy Cherizier, ti frap Izo nan Vilaj de Dye, ebyen sa lakòz genyen anpil sòlda ki afole k ap kouri tankou fomi fou, gen sòlda lapolis rive frape, gen sòlda ki arive pote tèt yo ale. Ebyen kite m di nou nan dènye moman sa yo la nou ta kapab di se ke nou pa pral di ke bagay la kòmanse konplike pou yon seri de bandi ame, pou yon seri de chèf de gang. Men nou ta kapab di pou anpil ti bandi se strès, anpil strès. Paske nèg yo ap di tèt yo kòman sa pral pase. E ou pa konnen tou ki kontra ki siyen. E nan yon premye tan gen anpil nan bandi ame yo ki konn di lòt ti bandi yo mesye degaje nou. Chache yon bagay pou nou fè. Kreye yon ti biznis paske nou pa konn kilè peyi a ka chanje. Nou pa konn kilè nou kapab pran yon lòt vwa. Sa ta vle di ke gwo bandi sa yo toujou ap pwodige kèk konsèy ak ti bandi yo pou di yo, Humm, bagay la pa ka rete konsa nan peyi Dayiti paske menm nèg yo, yo kwè ke bagay la pa ka rete konsa. Men kounye a yo menm tou èske yo travay pou ke sitiyasyon an li menm li chanje? Ebyen, si l pa ka rete konsa, nou menm tou fòk nou patisipe nan chanjman an. E se sa k fè w wè, nèg yo toujou ap bay konsèy pou yo di, mesye, chache yon bagay pou nou fè paske gon lè bagay la ap chanje. Èske sa k ap pase la a se petèt nan pèspektiv pou nou ta kapab wè chanjman? Antouka, lapolis li menm li ap gonfle misk li. Gouvèneman an li menm li di li detèmine pou kapab pote yon seri de repons ak yon seri de aksyon. Gen kowòdinasyon près ak relasyon piblik Lapolis Nasyonal Dayiti ki pale de yon entèvansyon polisyè. Inite BLVV mennen yon seri entèvansyon se nan zòn Dèlma 19. Lapolis Nasyonal Dayiti ap rapousib ak seri entèvansyon li yo. Nan sans sa a, inite espesyalize BLVV ki twouve l anfèt nan pnh, Entèvni, se te donk le dimanch 2 mas, nan Dèlma 19 pou al afwonte gang kriminèl k ap tante kreye panik nan zòn sila. Ajan BLVV yo ki deplwaye sou tèren an retire adrès kalte pyèj pou fasilite lib sikilasyon an epitou pèmèt pezib sitwayen yo vakye libreman ak okipasyon yo. Nan kad operasyon sa, inite espesyalize BLVV fè pye sòl nan divès ri nan lokalite an pou al afwonte kò a kò malfra yo. Ajan ki te prezan sou tèren an rive sezi materyèl bandi kriminèl yo te mete sou wout yo. Vire tounen se pyèj, piske otorite yo nan lapolis, otorite yo nan gouvèneman an, Yo menm yo fè rekou ak sa nou ta kapab rele dwòn nan, ebyen bandi yo yo menm tou y ap tann ti pyèj yo. Èske n konprann? Kounye a, genyen yon enfòmasyon k ap veyikile sou ti jèn sa a nan Simon Pele ki mouri. Je dlo, animatè Je dlo. Nan enfòmasyon ki vin jwenn mwen yo, se enfòmasyon genyen si m bay, m ta kapab di se krache mwen krache sou kadav ti jèn nan. Men, m pral eksplike nou yon seri de reyalite ki genyen nan geto a, epi nou menm, n ap fè dediksyon pa nou, n ap konprann. Nan Simon Pele, menm jan ak anpil lòt gwoup gang, gen zam e fòk gen moun pou yo bay zam. Gen baz, tèlman gen zam, pa gen moun ki pou pote zam. Sa vle di, kantite jenn gason ki nan zòn nan, li menm pa pwopòsyonèl ak kantite zam ki genyen. Tèt chaje wi lafanmi! Kounye a la, depi se jèn ki nan zòn sa yo di w fòk ou ame. Sa se règ nimewo 1 nan baz chèf gang Jouma nan Simon Pele. Epi mesye kite m di nou sispann fouye telefòn pou n ap chache nimewo RL sou telefòn moun, pou n ap chache nimewo Morvan, TT e konsò. Ok! Kite moun yo viv anpè. M pa konn pou lòt nèg yo, mwen m pa nan kontak a pèsòn. Men on zòn m te konn fè moute desann ladan l, pa gen anyen k ap fè m pa ka jwenn enfòmasyon sou sa k ap pase nan zòn nan. Kounye a la a, nèg yo estime ke fòk yo mete zam nan men tout ti jèn. Sa se règ nimewo 1 an. Kounye a, konprann ke kèlkeswa sa w ta ye nan zòn nan, ou te mèt on jounalis, on animatè, ou pa epanye. Sa vle di, y ap ensiste aske ou gen zam nan men w. Sa se premye bagay. Dezyèmman, pa bliye, gon seri de malfra, lè nèg la wè li kondane nan lojik mòtifè lan, e li menm l ap rete ladan l, epi lè l gade l wè ou menm ki bò kote l la, ou ka gen zam nan men w tou, epi l tande ke w ap pati, ou pral Giyàn, ou pral Gwada, hum! Sa ka fè l mal. Li ka pote pa jalouzi. Epi sa w tande a la l sòti pou l touye w. Konprann byen. Sa vle di, jounen jodi a la a, gen dout sou enfòmasyon ki t ap sikile kòmkwa se lapolis ki ta touye Je Dlo. Nou ap balanse antre 2 enfòmasyon e 2 kesyon tou pou di èske se lapolis ki touye Je Dlo? Èske se menm bandi ame anba yo, nèg ki kondane pou yo mouri ak zam nan men yo, ki ta touye Je Dlo? M te gen pou m te pote ti enfòmasyon sa a ba nou, pou m te fè ti analiz sa a, pou di, ebyen, nou pa ka fin kwè totalman se ta lapolis, nan kad pote boure, ki ta touye Je Dlo. Sa vle di, gen lòt vèsyon ki ap sikile nan zòn Simon Pele a pou ta fè kwè se menm nèg ame yo ki touye Je Dlo pa jalouzi, paske misye jwenn viza pou l al pèfòme ayè. Konprann byen. Avan nou ale nan deklarasyon kèk sitwayen, otorite, gwo palto fè nan peyi Dayiti, genyen Ouganda ki solisite otorizasyon Loni ak Etazini pou kapab elimine gang nan peyi Dayiti an 30 jou. Chèf fòs defans pèp ougandè a ki se jeneral Muhoozi Kainerugaba, Kainerugaba, li lanse yon apèl ba bò kote Konsèy Sekirite Òganizasyon Nasyon Zini epi Etazini pou kapab deplwaye militè ougandè nan peyi Dayiti an ranfò ak misyon miltinasyonal de soutyen ak sekirite. Li solisite, se te donk le samdi premye mas 2025, otorizasyon Loni ak gouvèneman ameriken an pou kapab elimine nan yon mwa tout kriminèl ki ap opere nan peyi Dayiti. Ouganda, yon peyi nan Afrik lan ki manifeste entansyon li pou kapab rejwenn misyon miltinasyonal de soutyen ak sekirite dirije pa Kenya nan peyi sa. Nan yon deklarasyon li fè sou kont X li samdi premye mas, Jeneral Muhoozi, chèf fòs defans pèp ougandè a, lese konprann ke li prè pou deplwaye militè nan peyi Dayiti. Sepandan, pou yon kèlkonk deplwaman, li di l ap tann envitasyon ofisyèl Nasyonzini oubyen Etazini. Mwen resevwa anpil apèl pa bò kote frè ak sè m yo nan peyi Dayiti. Mwen vle yo konnen ke nou renmen yo anpil. Nou prè pou kapab deplwaye laba a si Etazini ba nou envitasyon ofisyèl. Peyi sa e pou Etazini l ye wi, pa gen manti nan sa. Nou prè e n ap laba a, n ap mete fen ak pwoblèm ki genyen nan peyi Dayiti, se sa Muhoozi li menm li ekri sou kont X. Li ensiste sur le fait que anpil militè ougandè kapab netralize teworis ayisyen yo nan yon ti tan tou kout e ede misyon miltinasyonal epi fòs zame nan peyi Dayiti pasifye peyi a. Nan yon mwa, n ap elimine kriminèl sa yo nan peyi Dayiti, se sa jeneral la fè konnen pandan li ajoute ke chèf gang notwa Jimmy Cherizier, non Jimmy Cherizier rive lwen papa, Barbecue kapab nan 24 è ebyen fè silans swivan deplwaman nan Pòtoprens e se t ap yon gwo kou. Tèt chaje papa. Antouka, non Jimmy Cherizier rive Lafrans. Non Jimmy Cherizier rive Ouganda. Ebyen nèg yo se revolisyonè oubyen teworis? N ap swiv. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos.